Bonjou, bonjou, se pou Bondye beni nou tout, tout moun k ap gade nan emisyon sa. Non pa m se Christian, non mwen se yon pastè. E n ap kontinye meditasyon nan levanjil Jan. Jodi a, nou nan chapit 3, e n ap kontinye nan vèsè 6. Di konsa, Jezi te di konsa, lachè sòti nan lachè, lespri sòti nan lespri Bondye. Pa sezi si mwen di w se pou nou fèt yon dezyèm fwa. Van an soufle kote l vle, ou tande bri l ap fè, men ou pa konnen ki bò l sòti ni ki bò l prale. Se menm jan an pou tout moun ki fèt nan Lespri Bondye. Mezanmi, sa se yon langaj espirityèl. E se pa tout moun ki konprann langaj konsa. Men mwen vle eseye eksplike nou. Lè Jezi te di lachè sòti nan lachè, Jezi ap di sou tout moun ki sou lemond. Tout moun. Pa egzanp, tout moun ki deja, nou tout ki la nan moman sa, sa vle di ke nou te fèt yon fwa. E lè nou fèt nan premye fwa, lè nou te sòti nan vant manman nou, nou te sòti nan lachè. Nan lachè, sa vle di egzakteman konsa. E mwen deja eksplike nou, men mwen vle eksplike nou ankò. Prensip biblik se sa. Apre Adan e Èv, Adan e Èv se te premye koup Bondye te kreye. Apre Adan e Èv te tonbe nan tantasyon, tout limanite te tonbe ansanm yo. Èske w konprann sa m ap di w la? E tout limanite ap fèt, ap sòti nan lachè. Sa vle di konsa, se pa tout moun ki pitit Bondye. Yon moun sèlman pitit Bondye apre yo sòti nan Lespri. Se poutèt sa ki Senyè Jezi Kris te di nan vèsè 6, lachè sòti nan lachè, lespri sòti nan Lespri Bondye. Sa vle di, si yon moun potko sòti nan Lespri Bondye, li pa enplike relijyon espesifikman. Sa vle di lè ou fèt yon dezyèm fwa. Paske apre nou te fèt yon fwa, ki sa vle di lè nou sòti nan lachè, se menm bagay, lè nou te sòti nan vant manman nou, se menm bagay. Nou te sòti nan vant manman nou, nou sòti nan lachè, nou fèt yon fwa, se menm bagay, nan sans biblik. E lè nou genyen sèlman, n ap mache sèlman konsa, pa sifi pou nou tounen pitit Bondye. Anvan yon moun tounen pitit Bondye, yo se pitit Adan. Mo Adan nan lang ebre ansyen, sa vle di èt imen an. Si ou pa konnen. Sa vle di ke lè Adan tonbe nan tantasyon, tout limanite, tout èt imen, tout limanite te tonbe avèk li. Sa vle di ke tout timoun k ap fèt, yo deja fèt, yo deja soti nan lachè. Yo ap fèt ak lanati Adan, se pa lanati Bondye. Èske w konprann sa m ap di w la? Menm ke li vin tounen yon moun relijye, si yon moun tounen yon moun relijye, men li potko fèt nan yon dezyèm fwa, li kontinye nan lachè. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Obsève, Jezi te pale konsa ak yon prèt relijye ki se pi konsekan nan mitan tout lòt prèt relijye nan epòk Jezi. E prèt relijye konsa, li te rele Nikodèm, li t ap preche Ansyen Testaman, lalwa Moyiz, tout doktrin, pou tout lòt moun. E Jezi te di ki, menm ki li t ap anseye tout moun nan sinagòg nan epòk sa a, li menm t ap mache avèg. Paske malgre li te yon prèt, yon gran prèt relijye, li t ap mache avèg. Jezi te di konsa, ann fè lekti pou nou konprann. Nan vèsè 9. Lè sa a, Nikodèm di l, ki jan sa ka fèt menm? Sa vle di, li pa t konprann langaj Jezi. Paske langaj Jezi, se te yon langaj espirityèl. Men Nikodèm t ap pase tou sa ke Jezi t ap di nan yon fason fizik. E sa se yon bagay rè ke majorite moun relijye sejousi ap fè. Lè yo koute yon mesaj tankou mesaj sa, mesaj m ap anonse kounye a la, sa se yon mesaj espirityèl. E si ou potko fèt nan Sentespri, oswa si w ap meprize ou vin tounen pitit Bondye, ou fèt de nouvo, pwobableman ou p ap konprann tou sa m ap vle di nou. Men si w ap konprann, sa vle di ke ou presye. Menm ki ou potko vin tounen pitit Bondye, menm ki ou potko fèt yon dezyèm fwa, menm ki ou potko fèt de nouvo, se menm bagay. Ou tounen pitit Bondye, ou fèt de nouvo, ou fèt yon dezyèm fwa, se menm bagay. Vèsè 10 di konsa, Jezi reponn li, Jezi te reponn pou yon gran prèt relijye, li te di konsa, ou se yon gwo mèt k ap moutre pèp Izrayèl la anpil bagay, epi ou pa konn bagay sa yo? Sa m ap di w la, se vre wi. Mwen menm, mwen pale sa m konnen, Mwen di sa m te wè. Men nou menm, nou pa vle asepte sa m ap di a. Nou pa kwè m lè m ap pale nou bagay k ap pase isit sou latè. Kijan n ap fè kwè Kijan n ap fè kwè m lè m ap pale nou bagay k ap pase nan syèl la? Pèsonn pa janm moute nan syèl la, esèpte moun Bondye voye nan lachè a, ki desann soti nan syèl la. Jezi t ap pale respekte tèt li menm. Jezi t ap vle di konsa, m ap pale sou fèt yon dezyèm fwa, ki malgre se yon bagay espirityèl, ou yon moun va fèt nan dezyèm fwa sou lemonn, sou latè. Jezi te di, imajine si mwen di w tou sa ki sèlman nan syèl la. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Sa vle di konsa, gen anpil moun ki, malgre yo relijye, yo potko vin tounen pitit Bondye. Yo potko resevwa revelasyon nèt Bondye. E mwen vle anseye nou yon bagay, toujou w ap fè lekti sou pawòl Bondye, pa enkyete, respekte bagay ou potko konprann. Men fikse atansyon ou sou tou sa ki ou te konprann. Paske tou sa ki ou konprann, se sa ki Bondye vle ou ap mete l nan pratik. Se pa senpleman ou di amèn, oswa ou fè teyoloji, ou fè kou teyoloji. Non, non, non. Bondye p ap vle ki ou senpleman konnen volonte l. Bondye vle ou mete l nan pratik. Men pou mete volonte Bondye nan pratik, ou bezwen premyèman konprann, koute epi tou konprann pou mete l nan pratik. Wi oubyen non? Men, mwen deja reyalize anpil moun ki vle konnen volonte Bondye, yo ap fè kou teyoloji, yo ap etidye pawòl Bondye, e yo kòmanse enkyete oswa fikse atansyon yo sou tou sa ki yo potko konprann. Men se pa konsa, fòk ou konsantre atansyon ou sou tou sa ki ou te konprann. Pa egzanp, si yon moun rive jouk mwen, li di m konsa, Pastè, Pastè Cristiano, mwen te medite sou pawòl Bondye, sou tèl chapit, sou tèl liv nan Bib la, e mwen potko konprann tout sa ki vle di tèl bagay e lòt tèl bagay. Mwen ta poze l yon keksyon konsa, men kisa ou te konprann? A, mwen te konprann pandan mwen t ap fè lekti sou pawòl Bondye, ki m bezwen bay eskiz lòt moun te fè kèk bagay kont mwen, mwen ta di l konsa, lè sa a, fòk ou mete tout fòs ou pou ou pratike, pou w bay lòt moun eskiz. Paske se sa ke w te konprann lè w medite sou pawòl Bondye. E se sa. Konsantre. Ou p ap konprann tou sa ou va medite sou pawòl Bondye. Men Bondye vle w mete nan pratik tou sa ke w te konprann. Petèt bagay ke w potko konprann jodi a, ou va konprann demen nan lavni, lè Bondye vle ou konprann. Men tou sa ou te konprann, respekte tèt ou menm, se sa ki Bondye ap revele pa ou, poutèt ap revele pou ou, selon tou sa ki ekri. Èske w konprann sa m ap di w la? Pa gaspiye tan an ven, mezanmi. Pa gaspiye tan pou anyen. Men fikse atansyon ou sou tou sa ki ekri nan Bib la. Tou sa ke w te konprann, se sa ke Bondye vle ou ap kòmanse pratike nan yon fason ijan. Se pa demen, se pa nan lavni, non. Kòmanse pratike la. Konprann? Paske si ou vle sèlman konnen pawòl Bondye, li pa itil anyen, paske Satan konnen pawòl Bondye, li Satan. Li konnen pawòl Bondye, respekte lèt, tou sa ki ekri, plis pase nou. Men, menm si sa, l ap mache nan kondanasyon. Satan se sa. I se pa senpleman yon konesans. Èske w konprann sa m ap di w la? Lè sa, mete nan pratik tou sa ki Bondye di sou pawòl li. Paske Bondye nou an prèske vini, mezanmi. Senyè Jezi Kris prèske vini. L ap vini san pèdi tan. Pa bliye sou sa. I konsantre. Lè yon moun fèt yon fwa, li nan lachè. Li sèlman va lage lachè vrèman lè li fèt yon dezyèm fwa. E lè m ap di nou fèt yon dezyèm fwa, se pa ke ou va fèt nan vant manman ou yon dezyèm fwa. Non, pa egziste. Pa egziste sa. Lè n ap di nou ke ou va fèt nan, lè pawòl Bondye di ke ou va fèt nan dezyèm fwa, sa vle di lanati anndan tèt ou. Konprann? Ke relijyon pa gen dwa chanje lanati ou. Okontrè, relijyon fè yon moun mache nan ògèy plis pase anvan li tounen yon moun relijye. Men lè ou resevwa karaktè Bondye, lè apre ou fèt de nouvo, apre ou fèt yon dezyèm fwa, ou va resevwa lanati Bondye, konpòtman Bondye, karaktè Bondye. Se petèt sa ke fòk ou bay Bondye tout èt ou pou li posede ou, e ou vin fèt yon dezyèm fwa. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout. Jiska demen.